malerezman nou chwazi move moun met nan antouraj nou. Nou pran de moun ki pa kwè nan sa n ap fè a vre, nou pran de moun nou pa ka konte sou yo vre, e vin rann mwen kont ke antouraj ou gen pouvwa sou reyalizasyon rèv ou oubyen echèk rèv ou. Li enpòtan anfèt pou nou chwazi bon moun yo, de moun ki kwè nan travay ou, ki vle sipòte travay ou, ki pou avanse avèk ou. Paske, ann pa bay tèt nou manti, ou pa ka reyalize anyen pou kont ou vre. Zanmi m fanmi m yo kòman nou ye? Non pa m se Gardy Lory, medya pa lòt ke Radio Télé Lory J. Aswè a m vrèman kontan pou m la avèk nou jis pou n kapab fon ti pale de dosye Tafa a, foto, videyo ki pran lari e sitou gen yon videyo yo di w ke se Tafa, 100 pou 100 se Tafa, m ap di nou non se fake, se pa Tafa ki lan videyo a. Videyo, vrè videyo a, li dire 33 segonn, yo koupe ladan l, yo retire 9 segonn ladan l sèlman, jis pou yo kapab eseye di w men Tafa, sa se Tafa ki nan videyo sa. M ap di nou non, se pa Tafa, paske m vini avèk prèv pou montre nou kote ke videyo sa sòti, se pa Tafa. Ann al swiv avèk mwen, epi anplis n ap vini avèk dosye Tafa a ki pral pale de antouraj li, E li te pale de sa, m pa konn kòman sa fè rive pou Tafa pran nan sa. E li te pale de sa tou. Nou pral swiv ansanm avèk mwen. Ann al swiv la avè m de antoura, de foto, videyo a ki deyò a. N ale la. La se demwazèl ki lan videyo ke yo di se Tafa a. E si n ap swiv ansanm avèk mwen la, la sa se orijinal Tafa. Men la, sa se Tafa, 100 pou 100 Tafa. Wi, foto yo se Tafa vrèman. Men videyo a, non, se pa Tafa. La se demwazèl ki lan videyo a, videyo sa a men ni, se demwazèl la sa, si nap swiv la, demwazèl la li menm tou, li gen cheve li pa gen jouni ladann, la men Tafa, nap wè koulè ki lan cheve Tafa, cheve Tafa gen koulè, demwazèl la pa gen koulè, e si nap swiv tou, demwazèl la parèt enpe pli jèn ke Tafa, paske vrèman nan tout videyo a ou pa gen chans pou wè tout videyo a pou ka wè Egzakteman kòman demwazèl la sanble avèk Tafa, gen menm stil kò avèk Tafa, 100 pou 100 san mank, vizaj yo sanble tout bon, men pa kont se pa Tafa mezanmi. E kwè m, m ap ba nou sit la ankò, pou nou kapab eseye al gade sou sit la, n ap wè diferans ki genyen antre demwazèl sa a avèk Tafa. E jan m te di nou an deja, orijinal la dire 33 segonn. Fake videyo a, sa yo pran pou yo fè atribiye avèk Tafa, li dire 9 segonn, yo travay videyo a, menm non sit la yo retire nan videyo a jis pou kapab kwè ke se Tafa. Men sit la, mezanmi, se XHAMS TER.com. Sa se sit la, m ap repete l ankò, XHAMS TER.com. Sa se sit ke y al download videyo a pou yo kapab detwi demwazèl la, detwi Tafa. E se yon laboratwa k ap travay pou detwi Tafa. M pa konnen ki rezon, a ki fen ki ap dèyè fè sa. Men sof ke avantaj ke Tafa genyen se pa rapò avèk sans li, fason ke li ye, ki rann anpil moun kanpe pou yo di non, sa pa ka pase. Paske vrèman se pa sèlman Tafa vrèman ki konn fè foto nu, e mannequin yo tou toujou fè foto nu, e menm lan gwo evenman yo tou, w ap swiv konn gen moun ki toutouni tou lan evenman yo, sitou mizik an foli ki te konn fèt lontan an, si w ap swiv, te konn gen mannequin, moun ki konn al danse, moun ki ap defile tou, te konn toutouni, ki gen penti sou yo sèlman, menm pwent sen yo deyò, ki gen penti ladan l, ou dèfwa ou panse se yon rad ki sou moun nan, poutan se yon penti sou li. Sa yo se bagay ki te konn fèt toutan. Tafa n ap di w chouchou, nou renmen w, medya yo renmen w pou sans ke w ye a, nou pa ta swete pèdi yon Tafa, paske vrèman Tafa gon stil ki pwòp a li menm, Tafa se pa moun vrèman ki lan bif avèk moun, ki renmen tout moun, ki trè kalm, trè dou, e Tafa n ap di w felisitasyon pou sans ke w ye a, e se pa premye fwa sa rive, wi nou ka konprann ke antouraj ou vle detwi w, men pa kont gen moun ki konprann kou a, gen moun ki konprann sa k ap pase a. E m ret kwè vrèman ke mwen se youn nan premye medya ki pale de sa, e m ret kwè lòt medya yo tou pral fè menm travay la tou, ale sou sit la, gade mezanmi pou n ka fè diferans antre Tafa avèk demwazèl sa. Men demwazèl la ankò yon fwa, men Tafa, se pa Tafa, mezanmi, se pa Tafa. Men demwazèl la, sa se fake Tafa a, men bon Tafa ki gen joni an. Wi, sa se foto nu Tafa a ke m pran, m travay, m vin la ansanm avèk li pou m ka fè diferans la. Sa se demwazèl la ki lan videyo a, m travay, m pran yon foto pou m ka montre nou vrèman, mezanmi, se pa Tafa ki lan videyo ki ap fè koze a, se pa Tafa. Ann al swiv avèk mwen Tafa ki t ap pale de antouraj. E sa ekstrèmman enpòtan, hein, antouraj ou. Se li k ka detwi w, se li k ka ede w monte tou. Hein, nou p ap inyore sa. Ann al swiv avèk mwen Tafa ki t ap pale de antouraj. Ann ale. Ou se bousòl la. Lavi w. Se bagay sa k ap bouyi anndan w ki fè dèfwa e pa fòs ou gen pou ta al nan ti tèt travay la non. Ou santi w fatige, ou depresif, ou tout bagay, men w leve w al fè l kanmenm. Poukisa? Paske w gon kote w anvi rive, ou gon bagay ki anndan w, yon bagay ou anvi reyalize, ou rele l objektif, ou rele l goal, ou ba l tout non. Se rèv ou li ye. Men w konnen, sa rive, n ap travay di, men n ap travay mal. E youn nan fason nou travay mal, se lè malerezman nou chwazi move moun met nan antouraj nou. Nou pran de moun ki pa kwè nan sa n ap fè a vre, nou pran de moun nou pa ka konte sou yo vre, e vin rann mwen kont ke antouraj ou gen pouvwa sou reyalizasyon rèv ou oubyen echèk rèv ou. Li enpòtan anfèt pou nou chwazi bon moun yo, de moun ki kwè nan travay ou, ki vle sipòte travay ou, ki pou avanse avèk ou. Paske, ann pa bay tèt nou manti, ou pa ka reyalize anyen pou kont ou vre. Men pandan ou pa ka reyalize anyen pou kont ou an, gen de moun ki nan antouraj ou, pito te fè wout la pou kont ou, paske ou te mal akonpanye. Li enpòtan pou nou pran swen pou nou triye moun k ap avanse avèk nou. Li enpòtan pou nou pran swen pou nou triye enstitisyon k ap avanse avèk nou. Si w gen yon moun ki nan antouraj ou twouve k ap fè yon travay ekstwòdinè, sipòte l, mache avèk li, vanse avèk li, fè l konprann ke sa l ap fè a ou renmen l e ou vle sipòte l. Deja mwen m vle di Tap Tap Send mèsi paske Tap Tap Send se youn nan enstitisyon ki sipòte atis anpil, ki sipòte anpil travay, ki sipòte de antrepriz lokal e mwen menm sa se sa Tap Tap Send fè pou mwen. Men m panse ou menm k ap gade pa egzanp ou gen posiblite pou sipòte on lòt moun e ou ka itilize menm enstitisyon sa pou sipòte on moun ou twouve ki ap fè on travay ekstwòdinè ou kapab fè on transfè ba li, pèmèt ke ti biznis sa li genyen an, ti antrepriz sa li genyen an, pèmèt ke li avanse avèk li, si w pa la, si w nan dyaspora ou vle sipòte l, itilize Tap Tap Send, itilize kòd pwomo Tafa epi kontribiye nan reyalize yon rèv, se kontribiye nan rann mond lan. Nou te oblije kite Tafa fè pwomosyon. Men, sa ke m ap di, se ke vrèman, moun ki renmen w tout bon an, moun ki vle sipòte w la, li pa fòseman fòk se frè w, sè w ke l ye, ni zanmi w tou. Just, paske vrèman, se youn nan bagay ke nou sibi anpil an Ayiti. Pou moun nan ede w pataje yon videyo oubyen like yon videyo pou ou, li fè w konnen ke ou pral fè lajan. Men si m fè lajan, gon pwoblèm, ou gon pwoblèm, kòb mwen an ka itil ou, m ka jwenn kòb sa a pou m kontribiye nan sa, nan pwoblèm ki genyen an. Hein, si m fè yon kòb, se kòb ou ke l ye tou, paske vrèman si w gon pwoblèm, demen si Dye ve ou pa janm konnen, se sou, ou gen dwa sou wout mwen, se mwen ki ka ede w avè l. Men si w p ap sipòte m, ou p ap sipòte Tafa, ou p ap sipòte pyès atis, lefè ke ou pa vle yo fè kòb, kòb yo a pou kiyès kòb la ye? Kòb la pa pou yo vre, kòb la se pou ou ke l ye. Ou menm tou ki souvan rayi yon moun pa rapò swa l ap fè yon bagay, non pa rayi l, okontrè ede l. Èske w konnen vrèman gen moun vrèman ki pa menm bezwen konnen depi se tèl moun ki lage yon bagay li pa bezwen konnen li just lage yon like pou ou li pataje ou di mwens tou li kite yon kòmantè paske l vrèman konnen si l kite yon kòmantè lòt moun kapab gen chans wè l. Se konsa w ka sipòte yon moun ke w renmen. Just ann wè kòman n kapab eseye retire vye ide sa. On moun ap fè yon bagay, jodi a la m ka konprann li difisil pou moun k ap fè sa ki bon pou l kapab rive. Detwi a pi fasil. Dèfwa pou moun nan detwi moun, li chwazi, l ap chèche lòt moun pou l fè yon kolòn pou l ka detwi w. Men pou l ede w konstwi a, li p ap ede, li p ap al chèche lòt moun non pou l ede pataje, ede l, ede m pataje videyo misye yo non oubyen Tafa non. Men pou detwi a, wi, n ap chèche lòt moun pou detwi w, men l p ap janm chèche lòt moun pou ede w pouse pou pi devan. Paske vrèman, si w vin fè siksè, li pral di, hey, misye pral di boujwa oubyen whatever sa ke li ye a. Non. E pa sa mezanmi. Just ede yon moun ou wè k ap fè yon bagay ki bon. Sispann rayi moun pou sa ke l ap fè. Just renmen moun nan pito, apresye l. Paske si l gen kòb la, kòb la ap itil ou tou. Menm lè se pa ou menm, yon lòt fanmi w, li kapab itil li tou. Ann wè kòman n kapab eseye jere Tafa. Ann ba Tafa love la, paske vrèman nan moman l bezwen l. Li bezwen l. E sesi se pa premye fwa, e pa premye moun ki konn abitye do tou ni, ki pa premye moun tou ki konn rete ni. Gen lòt moun, anpil moun fè l. Ozetazini, se bagay ki fèt toutan. Modèl yo, yo toujou toutouni. E dèfwa gen kèk videyo pou fè, fòk ou toutouni, fòk ou san rad. Se sa ke yo, se sa ke li ye. Tafa nou renmen w anpil. E m panse vrèman medya yo kanpe dèyè w paske vrèman yo wè se yon abi ke y ap fè w. Yo vle detwi w. Nou bezwen w Tafa. Nou renmen w. Mèsi tout moun. Non pa m se Gardy Laury. Medya pa lòt ki Radyo Tele Lorigi. M te vrèman kontan pou m te fè yon ti pale sou sa ansanm avèk nou. Tanpri, pa bliye pataje l, ann ba Tafa love la. Ann moutre moun ki vle detwi Tafa a, se nou konprann kou a. Videyo a, e pa san rezon m fè videyo sa, se jis pou m ka moutre moun nan, non se pa Tafa k nan videyo a. Ann fè lòt moun yo wè ke se pa Tafa mezanmi. Ann pa kenbe l pou kò nou. Ann pataje l. Mèsi. Non pa m se Gardy Lory, medya se Radyo Tele Lorigi. M te vrèman kontan pou m te la avèk nou. Babay tout moun.